E lè nou wè dans des endroits, e m te twouve ke te gon respè resipwòk e ki te toujou manifeste a lega de ou mwen menm e mwen menm ou menm a lega de mwen menm tou. E m te yon ti jan etone lè m wè tweet sa a e pa rapò a sitiyasyon Dibango a, ki te di konsa, m pèdi kontak yo, m pa konn, nou pèdi kontak avèk Assad. Bon, nan tweet sa a, m espere li retounen, ki di konsa ke nèg yo ouvri mikwo yo, festival yo, e woule tapi wouj bay vòlè, pitit vòlè 4,5 milya dola US Petro Caribe, epi yo di yo p ap bay Dibango pale paske l di l se Ayisyen. Jounalis pa sensè, wòl ou se bay tout moun lapawòl epi poze kesyon. Dibango fè Ayiti plis mal ke yo? Lè m ap li tweet sa a, mwen santi dirèkteman mwen te un peu concerné e m te di, m pa panse Assad Volcy pral fè yon tweet konsa sou mwen, paske nèg yo ouvri mikwo yo, festival, mwen m se yonn nan nèg ki konn kouvri festival. Woule tapi wouj bay vòlè, pitit vòlè pale, si n ap, nou konn a kiyès w ap fè referans nan dosye sa a. Epi yo di yo p ap bay Dibango pale, e se mwen ki te di m p ap pale a Dibango. M pa di m p ap bay pale, mwen p ap pale avè l. Jounalis pa sensè, m se yon jounalis, wòl ou se bay moun lapawòl epi poze kesyon, Dibango fè Ayiti plis ke mal. Donk la a, Assad antre nan lojik de konparezon. Maten nou fè yon ti pale, ou rele mwen, ou di m, ou estime ke mwen pran tweet la pou mwen, an pati gen nan sa w di yo ki sanble m, ki se avè m, men tweet sa se pa mwen menm ki enspire w li. Nòmalman, pandan m ap gade tout karakteristik tweet la, se sou deklarasyon mwen te fè e rapò oubyen entèvyou m konn bay moun w ap fè alizyon san m pa vle site de non dirèkteman. An nou ale, ou te vle pote yon eksplikasyon, m ta renmen ou pli eksplisit nan sa w te vle di nan tweet sa, Assad. Ok, m pa kwè ke demach sa se yon demach de yon pawòl n ap fè pou nou klarifye pwopo nou. Se pa sa la demach ditou. M kwè ke lè yon pawòl di, lè yon pawòl ekri, sa ki gen pou konprann, konprann, piske m pa site non, mèt pwen yo, piske m pale avèk plizyè moun an menm tan, kapab ranmase pwen yo. Men sepandan, m ta kapab di, mwen te etone ke mwen wè ke wi, m pale avèk ou tou nan tèks la. Men pati ke w revandike a, jan m te di w li maten an, se pa ou. Anvan m antre nan detay espesifik sa a, m ta renmen presize poukisa m antre nan deba sa a. Piske dabò, ou konnen m kòm òm politik. Dans un premier temps, se konsa ou te konnen m dabò kòm moun ki t ap fè bal, pwomotè mizik, ou al lakay mwen nan festival ke m konn fè. Answit, m vin la nan politik. Bon, parapò avèk desepsyon ki genyen nan batay sa a depi 2019, donk se medya m ap fè sèlman, e ou te temwen efektivman, ou se youn nan ra moun pami moun ki te dès le départ aplodi inisyativ ke m t ap pran, e an menm tan tou, ou te gade ki kalite sa m t ap bay an tèm de fakti, an tèm de sa m t ap ofri kòm medya an Ayiti. Donk, m te toujou di w mèsi pou sa, e dayè, ou te di m, monchè, si bagay la pa t bon, m pa ta pral follow, m pa ta pral swiv bagay ki pa sa, ki pa bon. M te mande w sa w panse, ou di, monchè, jiskaprezan tout bagay oke. Paske pa gen anpil moun ki panse ke mwen menm, pa rapò avèk pozisyon politik mwen, batay ke m mennen nan lari kont rejim PHTK, ke m kapab fè yon medya, men sitou yon medya de kalite, yon medya objektif, se kòmsi se yon medya m ta pral fè kont yon moun. Donk, d'entrée de jeu, ou menm menm jan avèk anpil moun nan peyi a te dakò ke m fè yon bagay de kalite. Donk, sa mwen vle di ke apati de moman ke m ap fè medya, m vin enterese sou tout sa k ap di nan medya. Sètadi ke mwen menm mwen se jounalis. Lè m di w jounalis la, sètadi ke nan tout akseptasyon tèm nan. Sètadi tout sa moun di, mwen gon reflèks pou m gade l a la limyè de sa règ metye a di. Oke? Donk, lè mwen tande deba a, dabò, m di, premye fòm de premye moun ke mwen li se Daly Valet. Sètadi ke mwen pale ak Daly Valet, paske mwen estime ke Daly al two lwen, m ta kapab di, nan mande sanksyon pou Dibango. E dezyèmman, mwen pale avèk ou tou. Mwen panse, 1, kòm jounalis, m gen kesyònman sou lefèt ke ou di ou p ap bay yon moun pale, e notamman pou rezon ou di ou p ap ba l pale a. E dezyèm pwoblèm ke m genyen, se le fèt ke ou di ankò ke. Atann, on ti bemòl, on ti bemòl, on ti bemòl. Alo? Wi, on ti bemòl. M pa t di m p ap ba l pale. M te di mwen p ap pale avè l. Paske mwen pa t deside rantre nan je. Egzakteman sa w di. Wi, mwen di, mwen p ap pale avè l. Ou di ou p ap pale, ou di ou p ap pale ak misye paske ou pa pale fransè. Yes. Bon. Men kounye a, kounye a la, eskize m, eskize m, eskize m, eskize m. La ankò gon pwoblèm paske yon jounalis pa ka di l p ap pale a moun paske li pa konn pale lang li. Si w pa enterese a moun nan, se yon lòt bagay. Ou gen dwa pa enterese a yon sijè. Yo pa ka arete w pou yon sijè pou pale de li. Men, sa w evoke kòm rezon k fè w pa pale avèk la, pou mwen, nan egzèsis metye a, mwen panse ke, e pa menm panse, li pa nòmal, li pa valab. Paske, nòmalman, dabò, lè w di sa, se pa vrè, ou pale fransè. Ou pale fransè, men rezon fè w di a se paske ou estime ke misye se ayisyen e ke misye pa vle pale kreyòl. M kwè se sa deba a. Bien sûr. Bien sûr. Donk, e ou te monte o kreno e ou denonse konpòteman misye e moun k ap sipòte l. Bon, menm kisa m fè lè m tande bagay sa yo? M di, bon, m al gade. Lè m al gade, fò m di w m te konn tande pale de Dibango. Men se pa chan daksyon pa m, m pa t vrèman prete atansyon. Men se Daly Valet, ke m kwè de bòn fwa, ki li menm pa dakò enpostè, menm si m kwè ke nan ka Dibango se pa un imposteur. E an menm tan tou, m pale ak ou paske mwen estime ke ou ale un peu trop loin. Men pou le rès, an ce qui a trait a moun k ap dewoule tapi wouj. Assad, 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 Assad. W ap pale de mwen oubyen w ap pale de Daly Valet? Kòman? W ap pale de mwen k al twò lwen oubyen Daly Valet k al twò lwen? Non, ou menm tou w al twò lwen. Ou al twò lwen, banm di w ou al twò lwen, paske ou di, premyèman, le fait ke w di w p ap ba l pale paske w pa pale fransè, M p ap pale avè l. E pa sa, m p ap pale avè l. Si tu veux lui parler, si w vle pale ak yon moun, si efektivman l enterese w, w ap chwazi yon entèprèt si w pa ta pale fransè. Men kòm rezon evoke a, m pral vin sou li talè, mwen pa dakò. Men dezyèmman, kote m wè w ale twò lwen, se lè w bay misye 3 mwa pou l pale kreyòl. La, se pa ton wol. Ekoute, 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 Assad. La, se yon lòt bagay w ap fè la. Afè 3 mwa pou l pale kreyòl la, se yon bagay mwen di yè swa. Twit ou a soti aprè premyè deklarasyon. Ou trè lwen. Ou tande m trè lwen? Ou pa tande m la? Ou tande m la? Wè, ou mèt avanse, ou mèt avanse. Ok. Ok. Paske gon retou chak fwa m fèmen l ou pa ka tande m. Ok. Ok. Men sa m te di. Ou tande m la trè byen? Monchè, m ap fè efò wi, men m panse m p ap tande w pi byen, men m ap fè efò. Ok. Ok. Men sa m di. Mwen di, mwen p ap pale avè w paske mwen pa pale fransè. E mwen konsyan, e mwen verifye, menm jounalis sa a w ap eseye sanksyone nan diskou w la, verifye ke misye pale kreyòl. Ke misye konn pale kreyòl. Ke misye gen de voice note avèk de moun ki soti ke l pale kreyòl. Premye fas, premye bagay pou m di avèk yon misye nan konvèsasyon, se kiyès ou ye? Ki kote w soti? E la, mwen santi misye ap jwe yon jwèt. Mwen pa deside al jwenn li sou teren pa l la, mwen rete sou teren pa m, mwen kite l sou teren pa l la. Donk, piske gen lòt moun ki te vle gen volonte al jwenn li sou teren sa, mwen ba yo platfòm nan e mwen kanpe, m asiste yo k ap pale. Donk, mwen, platfòm nan, m te fè, m fè yon dekantasyon ant platfòm nan e mwen, kòm moun. Donk, m pa t janm di m p ap kite misye pale. Dayè, platfòm li moute sou li dè devan kamera, se mwen ki fè l pase e se platfòm mwen. Donk, m panse m gen libète sa a. Men kite misye eksprime l nan lang pa l, nan langaj pa l. Sa se chwa misye e se chwa m tou pou m di m p ap antre nan jwèt li a. Donk, m pa wè kijan sa deranje w lefètke mwen chwazi pa pale avè l nan lang li swete e li menm li chwazi pa pale avè m nan lang m ta swete. Kote dezekilib la ye la? Ok. Ok. Mwen menm jan mwen di w la se ke, bon, amwenske, bon, èske ou se yon animatè oubyen ou se yon jounalis? Èske ou se yon animatè mizik tou kou? Ou konn sa m ye trè byen. Si w se yon animatè mizik tou kou, paske gen animatè mizik ki pa jounalis. Sa vle di ke yo gen dwa pèmèt yo fè nenpòt dewogasyon a metye a. Men si w an menm tan animatè e jounalis, mwen di metye a li gen règ li. Sètadi ke tu as un interlocuteur, ou gen dwa pa enterese pou pale avè l. Men ou pa ka di l ou p ap pale avè l paske ou pa pale lang li, menm si w ta enterese avèk li. E dezyèmman, ou pa ka di l tou, ou ba l 3 mwa pou l pale kreyòl. Se lòt bagay. Sa se yon lòt deba. Gon lòt de, sa yon lòt bagay. Sa se yon lòt pwoblèm ke li ye. Mwen menm, ban m di w, Guy Wewe, pa gen okenn kote nan metye a, yon jounalis ka genyen yon sijè, yon entèlokitè, pou l refize avè l, pale avè l paske li estime ke lang l ap pale a se sou blòf li ye, l p ap pale avè l nan lang sa a. Paske kisa w bezwen? Kisa w bezwen antretan, Guy Wewe? Sa w bezwen, w ap chache kòm jounalis? Ann di ke misye pran pòz li pa ayisyen. Oubyen misye pran pòz li se afriken. Men mwen menm kòm jounalis, mwen kòm jounalis, mwen menm, wòl pa m, wòl pa w, se kesyone misye. Ok. Pou pèmèt ke piblik la. Ok, Assad, Assad. Pou pèmèt ke piblik la li menm li wè ke misye sou blòf. E lè enfòmasyon m ap mande misye a gen a wè a kanal pou l reponn mwen an. Donk sa vle di si misye reponn, m mande misye kiyès ou ye? Mwen se Ayisyen. Oubyen li di li se Ayisyen an fransè pa egzanp. Ò mwen vle pale kreyòl avè l, li pa deside pale kreyòl. Donk kèlke pa, si l, tande, tande, si l di l se Ayisyen, sa pa vle di fòseman l oblije pale kreyòl non. Se pa sa m di non. Men mwen m ap di w, mwen verifye ke misye ap pale kreyòl ase souvan avèk de moun nan de konvèsasyon l ap fè. Men chak fwa l rive an piblik, li pa vle pale kreyòl. Mwen di m p ap jwe jwèt sa a mwen menm. M gen dwa sa a. Ok, ok, sou baz sa a, m pa gen pwoblèm non. Ou gen pwoblèm. Non, men sa m vle di, se ke si misye, ou gen enfòmasyon ke misye pale kreyòl, mwen m tande misye di de twa mo an kreyòl. Misye pale kreyòl. Ok. Men, fò nou klè ke rezon fè ou, e fò nou onèt, rezon ou di ou pa pale ak misye a, se paske pou ou menm, misye se ayisyen. Bien sûr. Donk, kounya mwen menm kesyon mwen menm m enterese konnen, kòman ou fè konn misye ayisyen? Paske misye rantre Ozetazini sou pwogram Joe Biden nan. Ok, m ka poze yon lòt, m ka poze yon lòt kesyon kounye a. Ann ale. Ok, ok, sa se yon agiman valab li ye. Si yon nèg sot Ayiti, ou pati nan pwogram Biden, pa gen yon lòt jan pou pati, se sèlman paske w te Ayisyen. Klè. Klè. Men mentenan, èske tu as des preuves de ça? Ki prèv m bezwen ankò? Non, non, e pa sa mwen di. Èske se ou ki te fil pou li? Èske moun ki fè misye vini an, li montre, paske mwen pale de jounalis, wi. Wi, men pa gen di sa w ap di a pa verite, non. Men mwen menm, m pa pral nan mikwo pou m di misye pase sou Biden. Je ne sais pas. M aprann de source sûre ke misye se yon moun ki fil pou li pou l antre la sou pwogram Joe Biden nan. Sa m aprann sa. Bon, mwen menm, donk, tande, mwen menm, jodi a, mwen pale avèk moun yo di k fil pou misye. Mwen mande l èske misye pase nan do Biden, li di m non. Mwen pale avèk li. Mwen pale avèk yon misye rele Fabien etsetera, m pa sonje tout non an. Ok? Misye di m non, misye pa pati. Bon, ekoute, mwen menm, depi misye fin di m non, jiskaske m gen prèv lòt rezon, m gen lòt prèv, se sa pou m, kòm jounalis, se sa pou m kontante m. Ok, ban m Kounye a, dezyèm bagay, dezyèm bagay ki, ban m di w bagay ki, dezyèm bagay ki, wi, wi. Ann di ke misye kounye a la, misye di ke, e, nou di misye ayisyen paske misye e Mirbalè l rete. Men ekoute, mwen m gen yon pwoblèm kòm jounalis. Paske m poko janm wè manman misye, m poko janm wè papa misye, m poko janm wè yon moun ki reklame yo de misye. Misye pa yon ekstraterès kanmenm. E se sa l di li ye. Mwen menm jounen jodi a, kisa k pase? Mwen menm m ap mennen yon ankèt. M ap mennen yon ankèt Mirbalè. Ok, ban m poze yon kesyon. Ban m ba w enfòmasyon w pa konnen. Men m pa ka di misye, misye di se Ayisyen. Ban m ba w enfòmasyon w pa konnen. Brégard Anderson, Radyo Karayib bay nan kanal mizikal ke l pale avèk papa misye ki di wi se pitit li, li te sipoze menm entèveni nan emisyon Brégard ke l pa entèveni. Non sèlman sa, misye gen plizyè Mwen tande, mwen tande, mwen tande Brégard t ap pale de sa. Ki pwasyon w ap fè m la, Assad? Tande, mwen tande, tande, mwen tande Brégard ap pale de sa. Tande, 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 Assad. Men tande, ou panse ke mwen menm kòm jounalis m pral fye m a sa m tande yon lòt jounalis di? Oh! Brégard Anderson? Non, whatever moun ye, mwen menm, je dois avoir ma propre source. Men Brégard s on sous! Men m pa, non tande, m pa di Brégard pa gen rezon non. M pa di l pa t pale avèk moun nan non. Men mwen. W ap aprann mwen jounalis la nan emisyon w la? Ban m di w bagay. Ou wè, ban m di w bagay Guy. Ou wè si m ap pale, m ap di selon sa Brégard Anderson di. E pa sa m di w la? Non, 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 e pa sa mwen di. Mwen di mwen menm. A ben e pa sa m fèk di w la mwen menm. Non, non, ou fèk di sa, men nan lè w ap pale nan radyo a. Tande, tande, tande. Assad, ou antre nan sijè. Ou di w pa pale ak misye, tande, tande. Paske misye pa pale, pa vle pale kreyòl, Assad, e ou ba misye 3 mwa pou l pale kreyòl. Assad, ou antre nan yon deba ke w pa metrize. E pou w antre nan yon sijè ke w pa metrize. Ki sijè? Istorisite Dibango a ou pa konnen l, ou pa metrize l. Oubyen amwenke ou vle vin fè yon lekòl pou mwen la nan emisyon pa m nan. Bon, ban m di w yon bagay, ban m di w, ok, Guy. Ou vin montre m kòman y ap fè jounalis nan lekòl, nan emisyon pa m nan. Guy, Guy, m pa gen okenn entansyon bay leson, m pa ka fè sa. E sa w ap fè m la? Non, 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 non. Mwen, m ap pale de mwen menm. Rezon ki fè ke mwen menm mwen pa ka di misye se Ayisyen. Men se pa ou k di l, se mwen k di l. Men se mwen k di l, pa ou. Se mwen k di l. Ok, mentnan, mentnan, ok. Lòt aspè kesyon an. Menm lè misye te Ayisyen, misye chwazi pou l pale fransè. Men où est le problème? Le problème c'est que mwen pa vle pale fransè mwen menm. E sa se pa avè w m ap pale non. M pale sa avèk Daly. Sa pa fè misye renye tèt li pou sa. Ann di ke misye pran pòz afriken l. Men jiska prezan, nous sommes tous des Africains. Sa son lòt deba. Non, se menm deba a. M pa wè kote misye trayi. Si misye di l se ameriken, li di l se fransè, li di l se kanadyen, la pou mwen misye son foli l genyen. La mwen avè w, mwen m ap pale pa l'absurde, m ap preche pa l'absurde, paske je ne sais pas. Si w mande m jodi a ki nasyonalite misye, m ap di w je ne sais pas, paske li di, mwen tande, nan emisyon avèk Voix de l'Amérique, que n'a jamais dit que j'étais haïtien, que j'ai jamais dit que j'étais africain. Kounye a, gon moun ki di m yo tande misye k ap pale kreyòl. Mwen di, men koute, se pa paske moun pale kreyòl ki fè w ayisyen. Valè blan k nan peyi a k pale ayisyen. Ann di misye te fèt ann Afrik, yo vin ann Ayiti avè l. Sa m pa konnen non. Se kesyon m ap poze. M pridan. Donk, mwen, mwen di sou baz sa a, m pa pral kondane misye, e m pa kwè medya dwe kondane misye pou yo pa ba l pale pou sa. Ban m poze w kesyon. Ban m poze w kesyon. Ki sa k fè ou ba yon moun yon entèvyou nan emisyon w? Ki rezon k fè ou sipoze ba yon moun entèvyou? Ba yon, kòm jounalis. Ki rezon? Sijè a daktyalite, m enterese avèk pèsonaj la, oubyen gon yon dosye k enterese m pou m fouye l, m al fouye ladan l. Se pa ou pou l enterese, se piblik la. Kòman? Se piblik la pou l enterese. Non, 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 Guy, tande. Si gon dosye, ann di gon dosye, m pral gon dosye pa egzanp. M pral gon dosye. Tande, tande. M pral gon dosye ke m ap fè kounye a. Fòk, fòk, tande, tande, ban m mete pozisyon. M ap gon dosye ke piblik la pa konnen, m ap travay sou li. Wi, d'intérêt public. Se pa paske w renmen l, se paske piblik la gon enterè ladan. Se sa k fè w ap fouye l. Se pa ou. Non, wi, mwen panse ke, mwen panse ke se yon dosye ki enpòtan pou piblik la. Klè. Wi. Wi. Menm jan avèk Dibango. Dibango se yon sijè enteresan. Nan ka La Nuit des Jeunes ke w pa t la, e misye pa t afiche, misye pa t yon headliner, misye pa t yon invité d'honneur, daprè ou, nan kontèks sa a, kisa li te genyen pou l di ki te fè l oblije pale? M pa konn, reprann sa w di a pou mwen. Kisa misye te gen pou l di nan kontèks La Nuit des Jeunes nan ki fè l te oblije pale? Pandan l pa t envite? Non, non, tande. Deba se pa kesyon misye te oblije pale ou pa. Ah, ben ok. Non, tande. Si w pa enterese avèk yon moun, pèsonn pa ka mande w pou pale avè l. Si l pa enterese w. Men pwoblèm pa m, se pwoblèm rezon w avanse yo ki pa valab jounalistikman. Ou pa ka di w pa pale a yon moun paske l pa pale yon lang. Ou gen dwa di m pa enterese ak Dibango paske sa misye ap fè a pa enterese m. E se sa k pouse m ekri. E se sa vle di ke ou wè pati sa a? Se pati ki konsène ou menm avèk Daly, mwen di 1, sa se pou ou. Dezyèmman, Daly pa ka mande pou yo boykote misye. Ok, sa son, Paske misye trayi Ayiti, se fo. Ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon kounye a mwen menm. Kiyès ki woule tapi wouj kòm jounalis, kòm ou gen sous, ki bay pitit ak nèg ki vòlè 4,5 milyon dola nan festival? Ban m, site yonn nan nèg, site non nèg sa yo. Ok, m panse ke 1, m ap rekapitile. Daly Valet, mwen te entèveni pou m di ke mwen panse l al twò fò e nan mande boykote misye. Ou menm mwen panse ke ou pa gen rezon evoke pou bay misye pale yo pa kenbe. Ki rezon l te gen pou l pale li menm? Tande, mwen di rezon ou evoke pou pa bay misye entèvyou ou menm nan. Ki rezon l te gen pou l pale li menm? Non, non, tande. Non, se ou ki evoke, non, se ou menm ki evoke, ki di ke w pap bay misye pale, paske ou pa pale fransè. Tande, se yon senaryo ki kreye sou TikTok. Mwen ap swiv li de lwen, m pa janm antre ladan l. Jodi a misye vin sou plato m pandan m nan kare travay mwen. Li pote tèt li, ekip li pote l ban mwen. Mwen deside pa rantre nan jwèt la. Se pa kesyon de lang, si se lang ki baz la. Men mwen pa deside nan jwèt. Lè l an prive l pale kreyòl, lè l an piblik li pa pale kreyòl, li pale fransè a. Mwen pa deside rantre nan jwèt sa a. Men, non men, tande, Guy, la ankò mwen panse ke gon pwoblèm. Epi dezyèm bagay, misye, si misye te enpòtan nan kontèks kote m te ye a, non sèlman e pa li k t ap vini, se mwen ki t ap al chèche l, dezyèmman, m t ap wè nesesite pou m pale avè l nan lang li swete a paske piblik la gon bagay pou konnen de li. Nan kontèks kote m te ye a, misye pa t envite nan afich la, misye pa t, misye se yon patisipan menm jan ak tout moun. Ok, Guy, m gen enpresyon ke n ap fè yon movèz diskisyon la. Mwen pa pale ke ou pa bay misye pale nan pwogram nan non. Se pa de sa m ap pale. Paske ou te gen dwa yon nèg nan pwogram ou pa enterese pale avè l, si li pa t gon bagay l ap regle. Men rezon evoke pou w di ou pa ba l pale, se li ki pwoblèm nan. Dezyèmman. E rezon pa l pou l pa pale kreyòl pandansetan mwen konnen l ap pale kreyòl la. Men, ekoute, Guy, Guy, tande, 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 Guy, ou pran, Guy, tande, nou pas, men, ban m di w, kòm jounalis, ou pran sansè. E li menm, tande, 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 ban m eksplike w yon bagay, tande. Wè, gen de moun ki vini. Okontrè, sijè misye a, se yon sijè ki sipoze enterese w pou w al gad sa k ladan l. Ki sijè? Sijè, misye se yon sijè li ye, se yon konvèsasyon. Ki sijè li ye? Ki sijè li ye la? Misye se yon sijè, mwen menm ban m di w m enterese. Monda li ap pale de li, m ap pale de li, w ap pale de li. Se yon sijè enpòtan. Li sijè a kòm sijè a li. Kòm yon jèn a 18 an, ok? Li sijè lè m fin evoke l. Lè mwen fin evoke l nan sa k cho, li sijè. Men avan sa, se te yon moun k ap pale, se te yon jèn gason k ap pale sou TikTok, ki fè, ki viral, ke ou pa t enterese. Mwen pran responsablite m, mwen di misye, mwen p ap antre nan jwèt sa. Kounye a l se yon sijè. Non. Bon, sa mwen m te vle presize sa pou men rezon fondamantal ke mwen te fè pwen sa a. E, en ce qui te concerne, mwen menm mwen kwè dur comme fer ke agiman w avanse pou bay misye pale ou pa kenbe. M pa di pa ba l pale nan pwogram nan non. E mwen panse ke w al twò lwen lè w bay misye 3 mwa, ou pa, tu n'as pas ce droit. Ou pa gen dwa bay misye dele kilè pou l pale, kilè pou l pa pale. C'est un artiste. Non, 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 tande, tande. M pa bay misye, e pa yon defi m bay misye. Mwen di, avan 3 mwa misye gen pou l pale kreyòl. Kòman? Avan 3 mwa. Non men, e s'il ne veut pas, kisa w ap fè? Anyen! Men m konnen l pa ka, men la force des choses ap fè l pale. Tande. Guy, sa son prediksyon. Dènye kesyon, aspè kesyon w te poze a, ban m reponn li. Se yon defi m ba li. Ok, dènye kesyon w te poze a. E a kiyès m ap pale lè m ap pale de nèg ki pa gen pwoblèm pou yo bay vòlè, pitit vòlè, mikwo, dewoule tapi wouj pou yo. Nan festival. Nan festival, y al nan restoran avè yo. De kiyès w ap pale? De kiyès w ap pale? Ekoute, sa. Mwen se sa mwen mwen wè l sanble. Ou di ok, ou di se pa mwen, kiyès? Non, non men, ekoute Guy, ou pa ka mande m pou m di w a kiyès m ap pale. Mèt pwen ap ranmase pwen l. Men i se, men yo konnen, se yon bann ipokrit yo ye. Kòman pou w di w p ap bay yon jèn gason, w ap boykote yon jèn gason paske w di l pa pale kreyòl, li pa pale e fransè l ap pran pòz l ap pale, li fè yon peche mòtèl. Pandan ke nèg ki kraze tout lajan peyi a, ou manje avè yo, ou bwè avè yo, ou sòti avè yo, ou ba yo mikwo. E dèfwa, san poze kesyon seryez. De kiyès w ap pale? De kiyès w ap pale? Mwen wè w nan mikwo k ap poze kesyon, wi, sou kont Petro Caribe. Je t'ai vu. Ou pa t awogan, men tu as posé des questions que tout moun ta poze. Dayè, ou te nan lari a nan bagay Petro Caribe. Donk, m pa ka met sa sou do w, m pa yon moun ki enjis. M pa yon moun k ap voye monte. Si m t ap fè voye monte, m pa t ap kapab konstwi kalite medya kredib sa nan peyi a. Men moun ki gen pou wè avèk pawòl sa, m si ke l resevwa l. Men m regrèt ke se ou k al pran l paske l pa pou ou. Li pa pou ou. Sa k pou ou a mwen di w l deja. Mwen kwè ke 1, Daly Valet al twò lwen nan mande boykote misye. 2, mwen panse ke ou menm w al twò lwen nan di rezon pou bay ou pa bay misye rezon evoke yo. M pa al twò lwen. M panse ke ou pa gen dwa. M pa al twò lwen. Metye a pa mande sa. M pa al twò lwen. E dezyèmman, lè w bay misye 3 mwa, m panse ou vrèman al twò lwen paske se pa ton wòl. Ton wòl kòm jounalis, se envite misye pou montre kontradiksyon misye yo, pou fè moun wè anba l si se manti l ap bay. Assad, laisse-moi te dire, c'est quoi une interview? C'est une conversation planifiée. Mais j'avais pas de planification avec lui. M pa t planifye anyen ak misye. Non, se pa jou a, Guy. Men se jou a tou. Non, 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 m ap pale an jeneral. Si pa t jou a, kòman m t ap fè rankontre l? Non, men si w ba misye 3 mwa, Guy, Èske ou sot, w al ba misye 3 mwa aprè. Asad, Asad, tande. Manadjè Dibango rele m deja pou entèvyou, m pa dakò. E pa, se pa nan la vie des jeunes mwen wè pale de li ni misye pote tèt li sou plato avèk ekip li. Yo rele m deja nan telefòn, yo di m yo ta renmen m fè yon entèvyou a misye. M di m pa gen pwoblèm, sof ke m p ap fè l an fransè. E m wè wè mal nan sa m fè a. Pandan mwen pa deside pale, mwen met platfòm nan disponib pou li, pou l eksprime l nan jan l vle a. Mwen pa vle. Non, se pa sa mwen di. Ah, men ou pa janm di sa tou ou menm. Se pa sa mwen di, Guy. M ap pale de ou. M ap pale de ou. Men ou pa janm di sa tou ou menm. Kòman? Ou pa janm di ke menm si, malgre m pa deside pale avè l mwen menm, men platfòm nan te disponib pou l pale. Non, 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 men sa se si. Non, men w pa di l, men w pa di l sa. Non, non, ok. Ok, sa m rekonèt. Tande, tande, pwoblèm pa m. Ou menm ou nan kad espesyal de pwogram nan. Mwen m gade pwogram nan, epi m gade ou menm ki gon platfòm k ap resevwa.